Ronald Richemont, commissaire gouvernement au CAI. J'en m'te annoncé le matin. Hein? Eh bien, justement, monsieur était en pile plein de lui. Hier soir, alors, m'a dit nous a passé pendant la fête interview. eu hein? véritable appli gros panique. Eh bien, qui te coupé tout courant dans zone yo. Ça te permet que ne pas pas continuer à parler avec Guerlain. Nous souhaitons que nous ne parler avec elle. Maintenant, zone. E eh, okay, sa fe kelke tan, toujou genyen tipa la bampil pou komise Richemont. E eh, nou ka fon konsta, paske jodi an, internet la vage ma manti la dol. Nta yon men, fe menm test la ou fe la jodi a la. Alga de komentaryo, an ba publikasyon ki anonsi Richemont, antre gi mi revoke ya, paske forse, a, paske l pa forse mi revoke a, Parce que vous parlez de mise en disponibilité jusqu'à nouvel ordre. Bon, entre guillemets, son révocation. Parce que monsieur est déjà remplacé. D'ailleurs, tout dit pour qui ça Vous mettez en disponibilité. Al garde des commentaires seulement et vous comprendre. Si vous avez 1000 commentaires, peut-être qu'il y a deux qui parlent bien pour Ronald On Vous même fait même exercice pour le commissaire Muscadet pour nous D'ailleurs, la semaine dernière, y font fait un sondage. Plu de 80% vot yo ale an fave mouskade. Pou ki sa n konen? Paske, fe pa yisye pat jam dans seko lak bandi. Se koun ya sosyete ya, vin nan dans seko lak bandi. Sosyete ya vin nan yo kont, mouskade se youn nan ek jodi ya, ki pa nan dans seko lak kriminel. E sa te fe, debou an yik touche mouskade, tout plim sou do sosyete ya moun yo levey. Paske si jò di a moun kado mi nanip, e gan pil moun okay ki ka traverse vide nanip vin achete, se grase a komisèr muskaden. Men se pa sa li e pou richbon. Komisèr muskaden, a par de moun, defanseur do azu men ki toujou gen foli, ekri gri maske, ap pale par ou pa bezwen, a par de kek detraktot pare men misye, men, tonde bien, pa gan ken kote nom jame recevon plenet ? pour muscader comme n'est volonté volontaire dans le pays. C'est une pire bagay. Majorité commissaire majorité fait, c'est dans volonté. Majorité, d'ailleurs, à des dernier lycées SPJ sorti, sous magistrat non certifié, vous comprenez. Majorité, n'est-ce ont vous avez c'est pour volonté. Volonté, habit d'autorité, n'est-ce fait zéro, tourné neuf. C'est pour ça, oui, ils ont pas certifié comme magistrat. Je n'ai jamais tant de bagaille ça au muscade. Ou imaginez que tu es au muscade. Si muscade te fait volontaire, monsieur t'a volontaire, mon, red. mon rêve. Monsieur n'a pas comme ça. Mais mon petit rêve, muscade a fait ça avec prudence. Avec prudence, papa. Le n'y dans vie rêve, non, papa. C'est avec prudence qu'il fait. Ça veut dire, monsieur connaît le nom bataille. Et monsieur paraît vigilant, le prudent dans la bataille, là. Écoutez. Pierre-Michel, ce n'est pas vrai ça, vous Ok, C'est diversion qu'a a faite. Monsieur pas dans... Non, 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 bah, commissaire porte C'est pas vrai. Il y a un avocat qui a dit ça. Attendez. Ça veut dire que je ne recevais pas en plainte qui dit que Muscadet dans la volonté. Je ne jamais recevoir ça. Alors que pour Richmond, si je ne peux téléphone là, c'est tout de m'a recevoir une plainte. Avocat qui a plaidé, dossier ceci, dossier cela. Finalement, c'est un véritable scandale. Je souviens que c'est un dossier qui passait... qui te mettait en face. Commissaire Muscadin à commissaire Richemont. Le ça, commissaire Muscadin lui dit que l'on a une information sur un chef gang qui a dominé sous Mariani, sur les monsieur était dans le sud Et de fait, dans la période ça, monsieur a deux options. C'est soit le grand ravine ou bien le dans le sud Vrai. Sauf que monsieur Pat Mariani, il a une bonne Et monsieur a fait vidéo pour prouver que le Pat Mariani. Parce que monsieur Pat Mariani, parce que toutes les m'tchèquées dans une rue, ODM, nan, descend dans les depuis dépibons, celle-là, traversée, non-tiglot, monsieur, canal, chaque matin, monsieur, pas dans là, du tout. Commissaire Muscadin dit, information que le gagné, monsieur, était dans le sud. Et monsieur avait parlé. Monsieur fait plus de 48 heures par jambe parler Jusqu'à ce que monsieur vienne sortir après tant ça. Après, richement, fin de parler, monsieur parler pour la faire diversion. Koun ya sat tabral paret bizar nan dosye an, se paske justeman nan kote muskaden di msye tale an, neg ki responsabe espas lan, msye pat klen nan intervensyon li yo. Koman imagine yon neg ki konde muskaden yon, ki paret nan zon, ki frape, ki pale, el di seli men, e msye deside tire de katouche. A ki intasyon? A ki intasyon di diye tire de katouche? Ba m fè nta don ti achive? Koman sa te pase? Aske yache vyo la, Monsie Muscadin arete an, pa gen dout, se bon parpa bout ba liye. Nan ka demisyon mta fe yer, nte ale sou monsie sa. Komise Muscadin ki gen an informasyon nan men li, yo dil ke, chev gang kriminel, teoris ki rele bout ba, monsie ta nan sud peyi da iti. Le komise atende informasyon sa, selon, sa mjwen kom eleman kontrermak sa komise richman di, E se la ankon m pral gen rezon sou analise ke m te fe yer lan. M sio kontakte, komiser Muska den kontakte DDS 1 nan sud. Sa m le di la polis etet au kouran. Kontreman ak sa kek blogger ou ko, kek moun ap di kek jounalist. Premier sa komiser Muska den fe, selon informasyon nou jwen, li kontakte DDS 1 nan sud. E menm apren li te kontakte delege departemental la. Delege departemental sud la te okouran, muskadin ap deplase. Sa de bien. Sa wè de si richmon pat okouran deplase man muskadin, se parce ke muskadin pat vle richmon okouran, e peutet li de gen rezon pou sa. D'ayor, komporteman richmon pouve ke, si musye te okouran, Sa te karive ke, swa ou te fon on plan, pou ou te elimine muskade, paske msye di otomatikman muskade sou teritwal li pa chef, ou bien, informasyon an te partaje. Ta de bie la sosyete. Se sa te fe lom ap tande, propriete a hotel lan ke map travay sou msye. Ke map travay sou msye. E gen debar, e kom koman se jwen sou msye la, ki ka eklate n su d la nette. E misye jounen yi ka si, Mwen gen dwa gen e bagay m ap chache la, si, si m fin verifye tout donen sa yo <laughs> Misye ka Vremen sa til gen difikil teori la Poul fonksyonen normal paske Je m ap gade ya bagay le plus ke sa Ebe ekoute Lom fin tende misye Ndi misye pa kle nan analiz nan Nan sal bay kom informasyon E komise richmon lom fin tende Ndi ke atensyon Komise richmon pa konven mwen nan sal di yo Pou ki sa ? Ou menm petet ki pa tap tende sa refleksyon tap feyer la. Komisea Muscadin gwen informasyon ki di l, Boudba nan sud li nan Port Salut, li, li trouvel nan hotel, Didier, Madame Bonnel. Komisea, premier salon li fe, dapre informasyon mjwen, li informe DDS1, ki donk direktor adjouen polis la nan sud, li informe delege departemental sud lan, ke li gwen informasyon, nan tel blok tel blok, La, nan zone, non. Le commissaire arrivé, Didier de ses propriétaires hôtel. la pral dit à commissaire Richemont, l'elle des barrières frappées, de l'elle des qui est-ce, tendait ce commissaire Monsieur dit ça bouche lui, e dit que, commissaire rentré, l'elle constaté pas gagné, mais comme l'icon mode opératoire commissaire, li pral fait deux balles quand même.

apan mou fev vila ap travaye mwen mwen mou monsi kont loreen moun shi shör any Okay? kap travaye mwen mou fèp jom to Zhlarik Mwen morin kwa tolerip nwa sa empath lo meren yote mwen ke Enter stakeholder Y spices yaman si mwen me ta! Stellular lanes ap rol chore ati ayye Mwen mwen si mwen si mwen se ajye m concentre-le Hellen yon pek mwen sante f lett Aze witnessed yote te? ranzen nou mwen fluidan mou mwen mwen Quwèmc yon metè yon ya? Mwen sè tat Finding mwen kat moun Oyet cheap valèd Men say joun n reproduce ftwatadi ek mwen erーー mwen se Mwen di o! forests ndi kyon pe gen Se pa barye sa ki barye hotel, barye hotel la se devan, lot barye se barye magazen, lot la se barye boutikotman mamlan, lap fwape kotman mamlan, la mam li paka rentri. Mwen si ton ton ma voye ven ouvri pou yo, ouvri pou li, li konstate lwa bagran. Mm -hmm. Men, an atanda ke mwen mwen kon mod operatwa, mm -hmm. se kama mwen se foksyone, de soti mi agwan ven rive la, mm -hmm. li gon misyon kamen, yo gen da balon tripotaj, yo gen da balon zin. Mwen men mpuy dan, kwa mwen li do te gen moun ki tire ke bay, oui mwen men mte nan la kou la kam. Mwen tire yaswa? Oui mte fe de bal. Mte fe de bal, mte me lol do tol, mwen men mte obije, mba mwen mwakote mbase mvire la e mi pran. Mwen pou ki son tire? M tire paske seje, le msye vin entre, Li m, m di de... li m pa ou gen chan, m pa kabal chan, m pa se m pa bay boy, li di m se li. M di a pa gen boble, m di fe 2 bal, li menm li fe 3, 4, 5 bal. Boni, kwa ti te l fe, mwen menm m konen ke an kite sa. Sa di, misye di se je a fi de entre, li konstate, apre sa l fe 2 bal. M pa kompren sa. Gen bagay m pa di yer nan emisyon, m a oblije dil. Pase ke, son ti kout men ap bal la republik. Ekoute la sosyete. Intervention misye a li pa kle du tou. Parce que monsieur dit, commissaire a fin constaté, mais comme il compte mode trois policier et muscadet, il fait deux balles. Là, d'ailleurs, il y a une prudence. Pour qui ça? Au contraire, c'est le ou fait deux balles, commissaire a le riposter. Donc, heureusement, pas de mort d'homme, mais ça t'est arrivé mort Ça veut dire que monsieur pas Monsieur Montremel qui dit, ouais, il blessé, Parce il le passé dans le Sous son citoyen honnête, E dayo de ou se oksiliel la justis ke ma banke te sou Paske m di ou se Paul II nite baye M. Jobsa Nan zafen bagay entretien, bagay transport nan Ministè Justice Do gen ti si anket ke ma menen sou M. Atou nan kat dosye za Koun ya 600 si sitroyen Ou pa ganyen pou we pou yo reproche yo Komisye avini ou pa lavel Si le rentre, ti ete gal verifiye Ebe eh ok, an bon anfan, bon sitroyen M. le komisye a Nou pa ganyen men gen moun ki la kap domi, tout moun trankele, tout moun alez, eti jè pa ganyen. Sou al nan bagay kou ni a pase nan tol ou suspek. Alos ke, jè parle a un polisye, yèm ta fè rezèv sou sa. Mwen parle a un polisye ki di ke, efektiveman, Monsye yo te por salu. Mabdi sa monsye te di. Paske gen ti konfusyon, dayo mwen mèm yèm te di nou, yon nan bagay ke mwen konfirme, Sa ke Boudba Pamaryani. Eske n sou yon mde di za? Eske n sou yon mde di za? Nou din ke yon nan bagay ke mwen konfirme. Chef gang Boudba. Misyou Pamaryani. Misyou te suppose ren ni sou Grand Ravine. Mpa kon si de Grand Ravine etan. Misyou ale nan sud. Mpa kon e. Men msyou Pamaryani. Dok se premier bagay ke mdin yer. Po ki sa mde di. Paske anket kon tap menen. La dosi a eklate. Misyè goun kote goun sous ki an lè a nan Mariani nan ou yore le ODM ke misyè vin bè yon lak solda li yo chak maten. Sa fè kelke jou misyè pa vin bè yon nan sous la. Sa lè di ke misyè pa Mariani eske n son jen de di sa yèr. E me si misyè pa Mariani li ta suboze gen avin. Me mreflèchi tou. Nan yon konteks kote ke gen batay nan Mariani, Quand il y a la police a pénétré Mariani, il y a quelqu'un qui a il y a quelqu'un qui tombé. Boudba comme premier chef gang non. Automatiquement monsieur t'a quitté Mariani pour la dans ravine. Si c'est pour une mission spéciale aller régler. Ça veut dire monsieur abandonné. E, et automatiquement ça gagne en fonctionné. Et automatiquement Tigresse Zopopé t'a vu premier chef. <laughs> T'as de bien la société. Non, on situation, quand y a une bataille dans zone, la difficile pour le premier chef gang a eu zon la zone pour aller dans l'autre base. Au contraire, c'est le moment idéal pour la, pour la motiver Donc, si monsieur ta al caché et quitte quitter, c'est l'autre soldat qui la bataille, ça veut dire automatiquement monsieur a perdu le place comme premier chef qui donc le premier bagage que je confirmé c'est le réel c'est que Boudba, monsieur, Pamariani, Allez, pas Est-ce que nous songeons me nous ça? Eh ben, moi, parler à un policier qui dit que c'était effectivement qui était là. Il dit, mais comment ça a fait? Je dis oui. Parce que, et ça te fait moins t'as dit, commissaire Richemont, est-ce qu'elle te menait toute enquête Lio? Jean prétend que le mène enquête là? Et après, ça criait, je dis, comme commissaire Richemont, n'a pas une dimension de grandeur pour le démissionner, Men le Ministèr de la Justis dwe revoke richman dan li medya Paske monsye pa digne pou l rete la kom komise govenman En pralvi nan argumen pou kore san di ya En mte di sa yer nan emisyon an Nou fe sa an pil sou rezo sosyal yo Demanti moun Ou pa demanti moun ki ba informasyon San ou pa gen vre ya Sou di sal bay la pa bon se manti Fok ou tou bay versyon ki bon an La manti ya bi yon parol E bi mdi ya yon manti la manti ya Fom tout di verite ya E kon sa map e de Le sa E moun blok an pil moun nan pa, pou, pou sa solman Paske bon mdo Moun pa gen ken vizibite m ap chèche Son ti koute mè m ap bay Sou vle retan ba live moun rete Zafo ou di otete Wap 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 diktator ki me lem Sou vle suiv pa Jwoun suiv li Moun fè sakrifis pou m bo an informasyon Pou pa respektem Lò vini mou se manti Ebe eh bay verite ya Ou pa kaba li m bloke ou Paske moun son moun ki vini Pou vini fè diversyon Sa di pa gen moun kama pran nan yon de ou Paske nou tout se yede na pe de Sou gen verite ya Tou la gel e pa pe wap pe Moun pa pe yo pou sa Moun pa pe yem tou pou sa Sou vin demantim tou bay verite ya Ekoute, mennen Yo di ke te genyen kat medam Ki tap bay neg yo plezi Medam sa yo Yo souvan Vin bay plezi ak neg ki vin nan hotel la Dok sepande medam yo andan Epi yo tende katouche ap pete de yo wak Se sa te fèm ap mandem, eske de katouj didye te tire a, se pat yon mouvman pou te fè negyo deplase. Eske se pat ton simyal ke l te voye bay negyo? Paske ekote, si muska defin pa la vou, pou ki so tire apre. <laughs> Kale jenon gwo ti mwen? Gen kat medam ki te vin bay negyo plezi. Ou es jiska brez an mwen padou se bout ba.

est-ce que Richemont allait dans le commissariat pour ça, pour le mener en quête, lui, a bien? Le gars, un policier qui questionnait, mesdames, yo. Mesdames, yo, dit que, yo, pas si de connaissance, c'était bandit, négo, t'es vini. Négo, t'es Donc, yo, t'es seulement vini, joindre mesdames, yo, en dedans. Donc, yo, payé, yo. Donc, yo, bah, au Brésil. Ça dit, c'est, ça, au fait. Vous comprenez? Ça a dit, ok, yo. Mais, d'après ça, mesdames, yo, dit, yo, pas de connaissance, si négo, t'es, ou bien, t'as bandit. C'est l'argent, qu'ils vine, faire yo di se pandan yo tan de gen tire de yo a, ah. ebi yo tan de se muskade, ebi se muskade yo di ka pete tol, ebi pandan yo di sa, yo di se muskade, ebi yo pete tol la, yo kou yi la ge kou yo, ki donk, dapre medam yo, Didier ba yi manti, se pa ta Didier ki te pete tol la, se pi to neg yo ki te andan, we jiska we zan badou se bout badou, me neg yo ki te andan, E daye, bon, si e de klien pezible, sou ki bas ke yo ta oblije kouri pete tol, paske yo tende muskaden. E se samdou la, fok bon moun nan peya, non l fe pe. <laughs> yo tende muskaden, negyo pete tol. Yo bliye vie rev, yo ta fak medam yo, yo pete tol, yo lage koy wate. E, selon, mem zan misa ki pale avèk medam yo, mi se certifiye ke negyo toujou an ba, paske, li di, Mais, dame, pas dit si c'est, se... bon, a dit aux parents qui est sauf que, moun, y'a vine by plaisir. Ça dit, dit aux parents si c'est bandit. Mais ben les nègres, y'a pété toi-là au courrier. Ça veut dire que nèg y'a pas fin bon moun, qui t'en dan. Ça veut dire que, le Didier parlait, et me commissaire Richemont qui dit que, pas de guen nègres e du tout, du tout, du tout. Moi, e dit commissaire Richemont pas prudent. Est-ce qu'un songe, j'aime dire non? Commissaire Richemont pas prudent. un l'autre citoyen qui dit que, Li konfirme ke chef gang nan msye nan on zon yo rele kapantye. Msye di, msye nan zon ki rele kapantye, apre ti pon lor fin kite mache kapantye ya, wap rentre sou posa li, sou bo goshe. Alors son informasyon pase, se suke si msye de lage de lage pi el, si l dan an zon za. Ekoute la sosyete, lot informasyon vin fe kwe ke msye lage el sou anike. de la société. Kounia, vous continuez à poser mesdames aux questions, ce que le commissaire Richmond a pas fait, il par contre ça m'a dit à tout. Sinon, il va chercher qui, mesdames, ça a été et parmi eux, il y a un qui est là-dedans, qui dans en atelier, dans l'hôtel là. Mesdames dit messieurs, il pas qu'on est, pas monsieur. Il a parlé de, etc., dans certains bouts de balle, il par connaît Ça seulement, les messieurs au sauveur, il y a une suspect, il pas bon monde. Cependant, M. Kadende, y a un sauvé, il n'y a pas de... Sa le di ke, ni Didier ni Richemont, yo pa fin kle an serap di ya. Koun ya kat ti bedam sa yo, yo fin baye mesyo si plezion dan, yo di yo pat konen ki yas yo tap baye plezion. Ekoute la sosyete, m vin pa kle du tout, loske eh, Didier, misyo di, komisyar vin konstate, apre sa al tire du bal. Pa yon problem, nou kite sa la, parce ke, ne yo di, eh, se pat gen baye bandi. Nous quittez ça. Mon bras lentique saisi, c'est lorsque commissaire Richbourg, côté parle, Monsieur Pral parle dans la presse, Monsieur fait les déclaration qui grave. Côté Monsieur attaquer directement, commissaire Muscadet. Et moins tant des noms extraits que vous partagez avant après-midi, Monsieur Grenet a parlé à Kassad. Et puis Monsieur a dit que c'est pas question bandit Muscadet à le régler. se lout bagay ke l tal regle nan villa, se kom kwa zon sa son zon bon msye di l kler, ki toujou kom si gen goudouan kapton bete etera, se sa muskade tal regle. Sa li grav. Men, kom se de otorite, e dayan te di sa yer, ni di fok minister justice intervenu, pou bagay sa li patounen yon veritab skandal, ki gen posibilite gen mordom. Pou yi sa mde dil? Le komisè richman fin parli kon sa, ki demanti muskaden, ki pren la pres dan li media, ki opose kompletman ak muskaden. La sosyete, ekote, bam fwanti rappel pou komise richman paske gen bagay ke lbliye. Padan ap pale la, jodi a te dwe gonmash ki realize nan memoa ou bien fami, proche, rejinal dan klifod. Te gonmash ki te dwe organize Aswe a menm ke l te supose. Donk nan baz kyo rele veke le, ki nan ri oksilis fougen okay. Pase ke Clifford, alias Tireji, son jen gason ki tombe 3 Desembe pase ya. Sa le di kontreman ak sa komisè richmon di, sa fe kelke tan na viv yon insekurite san parey nan vil okay. M sonje gen yon pasteur Borel, jen este, ke misye lachman asasiney, Ki se yon pasteur nan M.E.B.S.H. Nou sonje gen antropreneur tart. Nura. Souven ou rele monsye tart bel boukan. Monsye gen mezon moto etyetera. E le monsye te mouye gen mounje menm kou i bris etyera. F.F.Foukan. E ben monsye gen pomp gaz. Monsye gen bagay motosiklet etyetera. Monsye kon ba an pil gwo komersan. Ou kay la jan eskont. Monsye tombe an ba bal. Nan mi tan vil ou kay. gen pil koze ki pale sou asasina misye. E kom son peyi, pa gen anket kap mene, si de gen anket ki te mene, ou te kamem jwen, informasyon ki soti bokote nan entourage kak otorite nan vilan ki ta partisipe nan asasina antroponeur sa ki se tat bel boukran. Gen wakambis, nou sonje ki tombe pa bal devan ansye jet sine nan wakay. Oktobre 2022, gen yon jounalist an tez gari ki lachman asasine. E jisk aprezan, non sol gren moun ki site nan asasina sa, se komiser Ronald Richman. M sonje goun ti machan chabon, a gaz, a lot jou la ki asasine, nan sent komersyal lan, 25 karet konsa nan matin, nan ruyant rwan Simon na Okai. Rwan neg obliye bit, Fon toujou fè ti rapel sa yo. Alos ke nou sonje ti machan sa ki se nek Jeremie. Komise richmon te pren kada vla. E an pil kou zè ta pale. Se la kombye kob yo te bay. Mkwen epot 40 mil gout fami yo te bay. Pou te resi jwen kada vla nan mok yo te metel la. Yo te ale Jeremie akor. Msonje genye antropreneur Gil Wizye. Karele misye Gil Hotel. Monsieur pour tout, monsieur assassiné par longtemps là par balle et funérailles monsieur était chanté dans l'église mission MBSH d'Exaï ou bien d'Exia. Si et nous pendant funérailles ça commissaire Richemont te campé avec toute l'équipe à gros de devant l'église là pour commerçant au pas de convertir funérailles là en manifestation. Il y a un jeune garçon ça régional la cause ou bien la cause. Misyè tombe jounen 3 désem nan par bal. Yo volò motò misyè. Yo pati ak li. E avan misyè trepase, informasyon ta bouyi. Misyè sanbele di ke se ta yon sete jan cher li ki da tire li. E pre motowa. E le almeni investigasyon, yo jwen misyè, se ta ajan sekurite, wò chèf nan villa. Sa te vin fè bagay sa chò nan villa paske rejinal Mse se manbaz veke le okay, se neg sayo ki toujou organize aktivite okay soube kan chak 2 janvye nan vil la. E mkwa jodi a menm ki se 14, ta suboze gon mash an memwa jen gason si la. Aloske aktivite okay soube kan son gwo mouvman chak 2 janvye, msonje menm prezident Jovenel te partisipe soube kan nan aktivite sa. E ben jen gason sa, Misye fè 30 Jouen 1988, neg a gzam touye misye nan viro kay. Ase, komisya gen lè pa gen yachiv. Ase, lè la pa la me di an an porto pres, li di tout sal vle ou konen. Neg sa yo tou pa gen ten, pase gen pil la de sou tete yo gen, yab jvou re, yab ve tete yo pa gen ten pou mene enket, pou yo chèche ti informasyon, chèche donè. Ase, gen neg lò a fè emisyon avè yo analiz, gen ti yachiv fò touye ale la gen an konsaj yo, pou tou di jè ma fè la, Ti te menm sonje komise, tel neg tombe, tel dat, tel dat, ou di villa, le on kote tranquil, ou gen, misyo a di gen anten sou tout kote, li gen, li gen servise, renseyman, ki bal tout detay sou villi, et cetera, sa, ad, aloske, on paket jen gason antropreneur ap tombe chak jou nan villwa. Gon ba, ki pakle komise, se swa se, se ou menm ki parti pe la del, ou bi on kone, a se mba, a se sou nou gen kontrol villa. Aloske, jen gason sa yo ap pedi la viyo, gado, on jen di, bon, gado ti gason ou, ke ou klifon. Jen ti gason, ti reji Dat kom, msye gaspye Ti moun 88, wi? ti moun aye Tat wi? msye gaspye Ebe, ekoute Nonk se, jen sa ou nan bas Veke le Ki toujou kenbe vil nan aktivite Gen remonset tout Msye son militant, son marchand gaz Msye te asasine Nan estasyon sinpre okay Ekoute Nan le 6 e Nan apremidi Sa me di ke komiser. Tande, alos msonje goun jen gason rele e Gregory Oscar ki soti nan diaspora ki tal jere kestyon tel msye mte pala an fre msye nan emisyon isi an. Gregory Oscar jen gason tap evolye nan diaspora ki desen la ka e li e ben ne yo prente msye le la tante revandikel ne yo asasine msye sou boulevar sou prop terrel nan zon charye ou kay, aloske, non solman volonté, monsieur, e gyo volote misye, e yon tou yel mette sou li. Ekoute la sosyete, komiser Richemont, sa le di ki sa, son vil ki sa kontrol, son vil ki tet an ba, sa di lem ta kompare deriv sa yo, a komiser muskade nan departement de Nip, nan Miragwan, se vreman jouk at nwi, ki do m pa kapab justeman. E do ou, Nan asasina karakter wa sa wap bon elle... fè sou Muscadè. Monsie Muscadè a ritir an. Emi Sonsa mwen realizèl. Se bon pa pa bout balye. Nan ka demisyon mda fè yè, nte alè sou Monsie Sars. Komisyon Muscadè ki gen an informasyon. Emi Sonsa mwen realizèl 18 décembre 2023. Se ton ekstrem da pase la. Mwen realizè Emi Sonsa 18 décembre 2023. Sa fè deja 6 mwa. Aviron. Avion 7 mwa. Sa le di, tout epok sa yo, map kestyone sa ka pase nan vilokay. E wèman ake mwen te exije deja la, la revokasyon de se richman. Men monsye gwen ti ekip detrakte, ti neg li bay zam nan vilan, Vous comprenez qui, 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 soit disant, c'est agent sécurité, qui qu'elle supporte elle, et puis, depuis, a annoncé le bagage, et puis, pris prend ou trois grands mounes, maintenant, manifestation, qu'on vide, on côté, monsieur, Tape, graissé, pat anti-monti, jeune, pour manifester, manifeste, etc. Tout ça, c'est bobine. C'est parce que nous t'as, dans nou le gouvernement, raqueté volons, gangster, qui c'est Ariel Avec madame, Territoire Perdia. d'IA. Au contraire. Après, bagaille, ça, quoi que le de blame, te l'aide les deux et etc., pour te blâmer, ni Muscadin, ni, ni Richmond. Remarquez, toi ça, Didier t'as parlé à M. Parclet dans l'intervention. Richmond, c'est Richmond t'as posé, M. question, oui. Richemont, au lieu de jouer le rôle comme commissaire, M. a questionné Didier comme un journaliste reporter. Le, Didier dit, M. l'a les amis Est-ce que M. questionné -e, Didier logiquement comme commissaire du gouvernement, qui enquête que M. fait? Alors que, si mesdames jamais doivent do, apporter salut, ils ont confirmé qu'ils ont eu plaisir plaisir en de avec des jeunes garçons, mais ils n'ont pas si ta bandi. Est-ce que le commissaire a questionné pour le qui est Jusqu'à présent, personne ne connaît. Par rapport à quand de te dérive, quand tu crime qui fait dans le village, justement, tu es toujours à dénoncer. Et le fait que M. Gengou braque, braque des banani, au contraire, avec l'affaire de Gary chaque monde qui parle richement mal, depuis monsieur, il y a possibilité pour la retour, il y a des gens qui est exilés à cause richement. On ne gagne rien avec personne, je dis ça chaque jour. Au lieu monsieur prend chimère raison, monsieur décide justement pour hein? le mettre en série de parmi parmi eux, il met les charlines civils, et puis, qui a fait attaque pour lui. Ou pas a fait ça, frère. Eh bien, finalement, je dis, hein. Meni justice ki vini la, ki li menm kon realite ya, ki tande kri moun ka pale nan sosyete ya, li tande tete, li tande giler sede, li tande l val, li tande gyer lan, li tande tout lot media ki abay vre informasyon sou okay. Li tande kri sosyete ya. Et finalement, yo deside justement pou yo di yo pap kontinyo ak misye. Et sa te fè, Gidel Vananon, SOS jounalist ke m salye, misye deja soti yo not pou l salye renvwa. Renvwa, tou renvwa. Ou nan kreol, <laughs> se franse l ekri. <laughs> ki donk, misye salye renvwa Richemont el felicite gouvenman konia. Ki voye renvwa sa mo, manje ranje sa ale. Atensyon, Ronald Richemont dwe gen interdiksyon de depa ki pren kont li. Monsieur Paguen doit quitter territoire haïtien, hein, parce que Monsieur Doba, explication claire, son série de dossier D'ailleurs, dans lettre qui a joint M. Monsieur, qui écrit, journée 27 juin 2024, là, bien bonheur matin, hein, qui s'y est par ministre justice, là, maître Carlos Hercule. Bon, ça, dit clair. Le ministre de la justice et de la sécurité publique vous présente ses compliments. Et vous informe qu'il a reçu diverses plaintes. Tendez bien, oui, tendez bien qu'il a reçu diverses plaintes contre vous dans l'exercice de vos fonctions comme commissaire du gouvernement au parquet près le tribunal de première instance d'Écailles, dans le souci de faire luire la vérité autour des faits qui vous sont reprochés. Et pour garantir l'impartialité de l'enquête qui sera menée par une commission désignée à cette fin, il a été décidé de vous mettre en disponibilité jusqu'à nouvel ordre. Par pas les droits français. <laughs> par pas les droits babiloniens. non yo dit, monsieur, par rapport à la quantité de plaintes vous pour vous, vous obligé, mais commission campée. Pour mener enquête sur diverses plaintes, qualité dérive ou à commettre dans la ville Et puis, yon metto yon douchou la corne en tête paquet. Jusqu'à ce que le premier ministre lui-même capable, bien sûr, de décider autrement. Parce que, une lettre, ça, de dia, bien sûr, son révocation liée. Mais, il attend jusqu'à ce que Primati soit une deuxième lettre. Ça ne relève en administration, lettre de cessation qui dit que justement ou pas là encore. OK Si pa sa, on pas fait ça, il pouvez toujours retourner sur ça. Mais entre-temps, un autre qui là qui actuellement c'est lui-même qui chef parquet euh, de Cayens, monsieur Rélé James Jean-Louis. Monsieur était substitut commissaire gouvernement et c'est Ariel Henrité nommé monsieur pas longtemps là, oui. Donc c'est même équipe là, même monsieur l'était était substitut et au final, eh ben, ce monsieur actuellement a gagné pour responsabilité pour remplacer Nomsa, qui c'est Gonal Richemont. Mais qui remplace ce monsieur, il était nommé en poste à 14 juillet 2023. Oui, le Samson, j'aime bien l'être là, qui dit que maître James Jean-Louis, substitut du commissaire du gouvernement en ville, magistrat, je porte à votre connaissance que sur proposition du... Titulaire du ministère de la justice Et de la sécurité publique Vous êtes nommé substitut du commissaire du gouvernement Près le tribunal de première instance des CAI Ok Et puis Ariel Henry Tessien. à l'époque Qui donc Pour de parler là N'est qui commissaire au CAI Monsieur Relé, James Jean-Louis Merci Edouard Je vous Ça fait longtemps que ça L'offre depuis Boston ça veut dire que Ronald Richmond monsieur, pas commissaire encore. Nous saluons vraiment tout le monde qui a bataille contre manger, ça. Et nous demandé aux autorités, ce pas seulement comme si révoquer révoquait Richemont. faut que monsieur arrête pour l'explication sur l'assassinat de Tess pour dire qui ça le connaît ou ça. nous clair ça.